Ok, hello guys, hello sa ka fèt, kòman nou ye mes amours? Sa fè lontan mwen pa poste anyen sou chanèl la, kidonk jodi a m deside pote ti videyo sa pou nou, pou nou kapab satisfè. De tout fason, jodi a mwen jis vin pale nou, sa m te kapab di medam mwen yo, mwen pote kèk konsèy pou nou. Nou menm ki ap konstwi yon relasyon, kòman m te kapab di sa, an favè de mwen menm, tout sa m panse, ok, m vin pataje l ansanm avèk nou kèk ide ke lè nou gen yon relasyon, tout sa, ok guys, ok, nou prale. E sijè jodi an ki di, kilè yon gason gen yon bon fi? Kòman m te kapab di, kilè yon gason gen yon bon madanm, yon bon fi nan men l, m panse ke e m pral bay avi pa m, ok guys. M pral bay avi pa m, daprè mwen menm, kilè yon gason gen yon bon fi nan men l. E si gen plis, nou menm nou kapab kite l nan yon kòmantè. Ok, ann ale ansanm. Premyèman, yon fi dwe respekte mari l dabò. Ou dwe gen respè pou mari w, respè pou tèt ou. Ok, pafwa gen fi an ki gen yon nèg li ansanm avè l, piske nèg la, kòm m te kapab di, gen plizyè fi, yo toujou met nan tèt yo, fòk yo ta nan menm nivo ansanm avèk nèg lan tou, yo ta sipoze gen lòt nèg sou li. Èke li pa posib. Ok guys, li pa posib. Se fi ou ye, ou dwe toujou gen respè pou tèt ou dabò. Ou dwe respekte sa. Ou dwe, lè yon moun wè w, pou yo pa plonje dwèt sou ou. Dabò, yon fi dwe gen respè pou tèt li epi respè pou mari li. Ok? Daprè mwen menm, nan yon relasyon, kòman fi an ta dwe ye, kòman l ta dwe konpòte l, yon fi, daprè mwen menm, yon fi dwe e achte pou mari l. Èske nou konprann sa m vle di nou an? E pa fòseman se nèg lan ki pou toutan ap achte pou ou. Pa egzanp, tankou jan yo konn di, 14 fevriye se fèt pou tout gason bay fi, men non! Menm jan nèg la gen dwa pou l ba ou, ou gen dwa pou bay, ou gen dwa pou bay nèg la tou. Ou sipoze fè mari w plezi. Ou dwe fè mari w plezi, achte pou li lè l ba w kòb. Ou sipoze fè ekonomi, ok. Daprè mwen menm tout sa yo, lè yon gason gen yon fi konsa nan men l, li gen yon bon fi nan men l. Pou mwen menm wi. Paske imajine w, gen gason ki renmen fi ki renmen fè ekonomi, e mwen menm mwen renmen fè ekonomi. Por ejemplo, si nèg la ba ou kòb semèn sa, epi li te ka ba w kòb pou 2 semèn, epi w gaspiye tout, ou pa fè ekonomi. Y entonces w ap gaspiye nèg la, nou p ap janm gen yon demen, nou p ap janm vin gen yon futur vre, tout sa nou fè nou manje l. Non, li pa bon. Lè w se yon fi, ou gen mari, ou sipoze toujou ede l nan mwayen ekonomik li. Ok, pafwa gen nèg ki renmen bwè, ki renmen gaspiye kòb yo, men ou menm ki se yon fi, ou gen plis mantalite de ekonomik. Si nèg la li menm tout sa l fè l wè pou l manje, nou gen dwa mete l chita, paske yon relasyon dwe baze sou dyalòg. Ok guys, li dwe baze de dyalòg. Si ou gen yon moun li renmen gaspiye, ou sipoze di cheri, demen si Dye ve, lè nou vin gen yon pitit, nou sipoze prepare, pa kòmsi lè nou pral gen pitit la pou n gentan ap, oh, fò n prepare pou sa. E ke non, ou sipoze prepare pou sa davans. Ok guys, lè w gen yon nèg ki renmen gaspiye tout sa l fè l bwè, ou ede l jere l. Ou di cheri non. Lè w gen 100 goud, ou sipoze retire 50 goud, lòt 50 goud lan ou dwe gate l. E ke ou menm ki fi, lè w wè nèg lan konsa tou, si l ba w kòb lan, ou just ede. Ok guys, ann ale, ann ale. Ok. Lè yon nèg gen yon bon fi nan men l, se tout fason sa yo, ou trete mari w byen, ou bay mari w respè, se pa sèlman lè l lakay li, ou dimwens lè l nan lari, ou sipoze toujou ba l love la, toujou ba l respè. Mwen se yon moun, mwen renmen nèg ki gen lanmou. Hey, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mèsi avèk chak moun ki pral gade videyo a, k ap like, k ap kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo. Ok.